Bonjou Ayisyen, Ayisyèn toupatou nan peyi Dayiti kou aletranje, kòman nou ye? Se Haitian News TV ki antre lakay ou ankò avèk yon lòt videyo kote ke nou pral pote pou ou la a reyaksyon 2 lòt atis ayisyen ki te fè entèvansyon yo aprè yo te fin arete rapè sa a ke tout moun konnen, ki se yon rapè ki trè popilè nan endistri mizikal ayisyèn nan. Donk, aprè Izolan, donk, te fin jwenn arestasyon l yè, genyen 2 atis ki fè entèvansyon yo. Donk, se sa e ke nou pral fè fè w viv la a. M kwè ke gen anpil moun ki yo menm yo fè reyaksyon pa yo, menm lè se pa yon tèks sou entènèt la, menm lè se pa yon lòt fason, yo fè reyaksyon pa yo, menm si se lakay yo avèk yon lòt zanmi nan vwazinaj yo. Men nou pral fè w viv 2 atis e ki trè koni toujou, ki se Wyclef Jean avèk King Kino, e ki te pa t met dlo nan bouch li pou l te adrese l dirèkteman a prezidan Jovenel pa rapò a jan l ap aji via yon moun e ke ki pa mache avèk li nan lojik l ap mennen peyi a. Donk, nou di w mèsi difèt ke ou toujou gade videyo nou yo e ou toujou kite yon ti like pou nou. Nou di w mèsi tou paske ou pran tan w, ou toujou pèdi tan w, ou gade videyo pou nou. Nou kwè ke lè w fè sa, ou ankouraje nou pou nou kapab toujou ap chache enfòmasyon pote pou ou. E nou kwè ke se sèl fason sa ou kapab ede nou tou, e se sèl fason tou sa, fason sa tou, n ap mande w pou ede nou. Donk, anpil pawòl anpil, anpil tèt chaje nan peyi sa a, kote ke yè nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture an, m kwè ke nou konn sa deja, e ke Izolan te jwenn arestasyon li, e ki gentan libere yè tou. Men nou pral fè w viv 2 atis ki pa t mete dlo nan bouch yo. Donk, nou panse ke kapab genyen plis lòt atis ki genyen pou fè entèraksyon yo, pou entèraji sou dosye sa a. Men nou p ap sispann e chache enfòmasyon yo pou ou, n ap toujou pote yo pou ou. Men nou gen posiblite pou nou fè w tande 2 atis ki te fè entèvansyon yo. E premye a se Wyclef Jean, e nou kwè ke tout moun ki ap gade videyo sa a, yo konnen ki relasyon rapwoche ke Wyclef Jean gen avèk Izolan, nèg sa yo featuring ansanm, yo fè mizik ansanm. E donk nou genyen tou King Kino, ki se yon lòt gwo vedèt nan endistri mizikal ayisyèn nan. Donk li pa t met dlo nan bouch li pou l te pale avèk prezidan Jovenel e menm mande l si se fou l fou pou li chache yon sikatri pou l mete kò l. Mezanmi, bagay yo rèd nan peyi Dayiti, bagay yo rèd, bagay yo rèd, bagay yo rèd. Kesyon n ap poze nou menm pa bò kote pa nou, èske prezidan Jovenel santi li nan bon sans li jan l ap aji la a? E difèt ke yon moun opoze a li menm, difèt ke yon moun pa aksepte a jan ke konjonkti peyi a ye la a, li tou prè pou li arete yo, fè arete yo. Donk, nou kapab ap swiv kòman sa ye. Depi yon moun se nan opozisyon an ye, pa bliye ke pandan plizyè fwa, nou gen senatè Nenel Cassy, donk, yo arete e menm entèpele li pou li ale DCPJ. Donk, nou kwè ke nan dènye moman la, li te vin pa aksepte ale. Donk, se konsa bagay yo ap ye, yo ye, mezanmi. Nou pral fè w viv kounya la, deklarasyon King Kino avèk Wyclef Jean pou kapab konprann sitiyasyon an. Prezidan Jovenel, ban m fè yon ti pale avè w. Sa m wè k ap fèt la la, m pa konn poukisa l ap fèt, kilès ki fè w fè l, kilès k ap pouse w fè l, m pa konnen si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou, m pa konnen si se kèk move bagay yo fè dèyè w, si se giyon yo met dèyè w, m pa konn sa l ye. Ki fè m wè ou kòmanse ap aji tankou yon moun ki fou. M pa kwè w sou. Prezidan Jovenel, resezi w tande. Atak kont tout atis la, li pap bon. Afè depi yon moun pa dakò avè w fò l mouri oubyen fò yo arete l la, l ap sispann. Prezidan Jovenel, resezi w. Afè depi yon moun gen yon ide kontrè a pa w, fò l mouri oubyen fò l nan prizon, fò yo arete l, fò yo pèsekite l, fò yo sètòp li a, l ap sispann. Sispann sa w ap fè a Prezidan Jovenel, li pap mennen w pyès kote. E nenpòt moun ki ba w konsèy sa pa renmen w. Afè de mache arete atis ki pa dakò avè w oubyen gen opinyon kontrè, nou p ap pran l nan men w prezidan Jovenel. Sispann rans sa. Se pa sa lè yo mete w pou fè. Bay kouran pito. Met teleferik la pito. Bay peyi a sekirite pito. Se bagay sa yo mande w, sispann kidnaping nan, sispann vyòl la, sispann vòl la. E sekirite yo bezwen nan peyi a. Se pa anmède moun. Prezidan, m ap repete pou ou ankò. Resezi w. M pa konn sa yo fè dèyè w ki fè w ap aji konsa. Men resezi w. M fèk tande nèg yo arete Izolan. M ap di nou sa yon sèl fwa. M ap di nou sa yon sèl fwa. Bagay sa, I'm not going for it. I'm not going for it. We not going for it. We not going for it. Lage Izolan. Silvouplè, lage Izolan. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.